Bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a se 4 jiyè 2023. Mwen te pase rann yon vizit a yon kote ke m grandi, ke m pa vini ladan lontan, ki se nan Dal, nan setyèm seksyon Kòt de Fè Bòy. Se yon plezi pou m te fè nou viv kote sa a, yon kote tèlman nòmal, yon kote ki tèlman pwòp. Nou ka wè sa ansanm avè m depi o debi. M pa t vle pale nan debi ti bout videyo sa, men m te vle fè nou fè pa de sa. La rele nan Dal. La rele nan Dal pou ou menm ki nan dyaspora, pou ou menm ki Pòtoprens, pou ou menm ki a Kap Ayisyen, ki gen lontan ou pa vin nan lye sa. Ebyen lye sa li menm li rele nan Dal, nan setyèm seksyon Kòt de Fè, Bòy, Ayiti. Epi n ap tou fon zoom, Kòt de Fè se yonn nan seksyon nan peyi a ki an aktivite gras a dyaspora. Gras a dyaspora nou yo ki aletranje, ebyen nou kapab di se yonn nan seksyon ki an chantye, si m kapab di l konsa, paske dyaspora yo t ap plenyen de sa, lefè ke yo wè nou an nesesite pou wout, ebyen yo met tèt yo ansanm, yo pral fè wout, wout la deja pèse de Ansaf Folè a centre ville de Bòy, li rive nan setyèm seksyon Kòt de Fè, li travèse setyèm seksyon an, lè m pale de travèse, sa vle di sant setyèm seksyon an ki se Duval, li travèse l, li rive nan Sable Gra, yon kote nou rele nan Pye Mòl pou ou menm ki moun Obòy. Ebyen, jodi a, mwen menm, m te vle w fè pa de sit sa a. Yon sit kote Makandal li menm, le grand Makandal 1804 te vin, te konn vin benyen avèk lòt konpatriyòt li yo, avèk lòt zanmi li yo. Ebyen, se pa yon fab, se pa yon fab, la se kote Makandal te konn pran plezi li anpil, anpil. Ebyen, kote sa li rele nan Dal. Ebyen, lè w rive pi wo a, isit, nou ka wè dwèt mwen, ou fè sa, la ou moute nan Makandal. Pi wo a, ou ka mache yon 10 minit, ou pran bitasyon Makandal. Nan bitasyon Makandal, ebyen, se yon kote nou pa lage, nou menm kòm jèn ki nan seksyon an, nou toujou pase fè vizit li, ba l ti blag, ba nou ti blag, ou konprann, bay boukannen vye lam nou, boukannen vye grenn bèkètè nou, ebyen se la nou toujou ale kote Makandal te syeje li a menm, ebyen se pi wo kote m kanpe a la ki rele nan Makandal. Ou ka remake, trè trè bèl forè ki la, wè l, wòch sa yo tèlman wo, la nou prèske a 200 mèt de wotè a kote m kanpe a la, ki vrèman wo. Konprann, nou ka remake l, bèl kwen lanmè, e de lòt kote on vwa e nan Seyak, se tou pre, tou pre, ou pase pa lòt bò a la tou, ou ka moute kote Makandal te rete. Nan abitasyon Makandal, depi w moute fè sa, swiv dwèt mwen, la a, se yon lòt gòj lanmè ki la a, la a. Se prèske menm bagay, yo gon, yo, sa, se vwazen. Tankou ou gon moun ki rete bò kote w, pran egzanp la ou menm ki pral gade ti bout videyo sa, tankou ou gon moun ki bò kote w, ebyen, ou ouvè pòt la w di moun nan bonjou, ebyen se konsa branch lanmè sa yo sitiye yo. Ebyen, jodi a ki se 4 jiyè 2023, nou te vle fè w pa de sa, nou menm kòm jèn Kòt de Fè ki pran tout san nou, ki pran tout foug nou pou nou mete pou nou kapab vann setyèm seksyon sa, ki kapab vann lye sa yo, paske se son dè lye, lè tout bagay fin oke, nou pral di, monchè, nou gon setyèm seksyon djanm, nou gon setyèm seksyon ki vrèman apresye. Mwen menm, m felisite dyaspora Kòt de Fè, m salye nou anpil, m salye chak grenn moun. Mesye Erol Dieuvin, sa se manadjè mwen, mesye Jean Marie, sa se manadjè mwen, m fon ti bagay ki pa pwofesyonèl, men se jis m te kapab fè nou wè e lye sa. La se jèn k ap jwe foutbòl, chak vakans se toujou konsa. Dè santèn de moun, wè timoun, sa se timoun ki nan tranch daj de 3 a 4 an k ap benyen la. Li pa plis, 3 a 4 an, a la rigè 5 an. Ou konprann, sa se nèg k ap jwe boul. Mwen menm, m vin kanpe sou yon tèt wòch la. La anlè a, la gen jaden, gen tout bagay nèt. M te vle fè nou fè pa de vi sa. Se yonn nan pi bèl vi nou genyen nan zòn nan ki se nan Dal. Epi pi wo a, m di nou sa deja se lakay Makandal oubyen nan fyèf Makandal. Alon bèl lanmè sa, hein. Trè trè bèl branch lanmè. Felisite n, felisite n paske nou pral pataje l, nou pral fè plis moun wè l. Se te Adson Polycarpe di zanmi nou pa bliye abòne trè pwochènman avèk paj Boukoulou TV a paske se la nou pral fè tout bagay yo nèt, nou pral fè w viv tout sa k ap pase nan seksyon Kòt de Fè a. M renmen nou anpil, se te Adson Polycarpe ankò. Bizou pou lè fiy, papach pou lè mèk. M ale.